Vakam nan te la byen bonè tou. Ok, mesye yo te la bonè. E Vakam pral monte stage. Men avan sa, gen yon DJ li menm ki te bay e ki t ap asire animasyon. E m kwè se DJ Magic ki t ap asire animasyon, Magic Sound. E Vakam pral monte, se Philippe Saint Louis li menm ki pral fè prezantasyon djaz la. E Philippe pral fè apèl avèk Kenny Demang oubyen Jean Yves pou te kapab prezante ansanm mizisyen ki fè pati de benn nan. E se Jean Yves Toussaint ki li menm ta pral fè prezantasyon djaz la. Prezante medam yo ki nan koral la, prezante batè djaz la, prezante gitaris yo, basis, etc. Kibòdis, tout sa. Kite mwen di nou kèk mizisyen ke Vakam genyen, ke gen ladan yo moun te deja konnen, men gen ladan yo moun pa t konnen. E gen ladan yo tou, se pou la premyè fwa, donk piblik lan e medya tou pral fè konesans avèk yo. Pa egzanp, on nèg tankou Belony, otreman Ti Chou, gitaris lan. Donk, gen yon ansanm de moun ki pral fè konesans avèk misye pou la premyè fwa, donk, nan Vakam. E mwen panse si gen youn nan moun ki benefisye sware a, e aprè sware a ki kite vrèman pale anpil de li, se gitaris la. Tout moun wè, hey, misye trè bon. Donk, Junior Clovis, e maestro djaz la, kibòdis, ke tout moun konnen ki te nan Hangout avèk Pipo. Donk, misye nan djaz la. Genyen Patrick Pluviose, ki se yon veteran. Donk, misye la. Èske misye la definitif? Pèsòn moun pa konnen. Sa se Kenny avèk rès staff la ki kapab di nou plis de sa. Genyen Sonsonn, ansyen batè T-Vice, ki te konn ap jwe avèk Zafèm tou, e ki prezan. Gen Jean-Ba, ki se te basis Katouch, basis Kenny Way, ki nan djaz la. Ok? Donk, se ansanm de moun sa yo, pou mwen site sa yo sèlman, Kenny Demar, Jean Yves, ki fè pati de benn nan. Vakam pral demare avèk mizik ki sou albòm yo a, Winner. E se Kenny Demang ki pral demare sware a. Pi aprè, Vakam ankò pral jwe yon lòt mizik ankò ki sou albòm nan, ki se Vaksen. Ok, Vaksen, ke Kenny Demang chante sou albòm nan. E par la suite, yo pral fè apèl avèk youn nan envite yo ki se Leïka Paul, ki li menm chante yon mizik avèk Jean Yves sou albòm nan. E genyen Armstrong Jeune tou ki chante Ou blese m avèk Kenny Demang sou albòm nan. E Armstrong ki pral fè yon bèl rantre. Misye ki rantre avèk Pou lavi. Benn nan akonpanye misye e tout sal la t ap chante avèk misye. Pi aprè, nèg yo pral jwe mizik ke Armstrong li menm li chante sou albòm nan avèk Kenny ki se Ou blese m. Ankò yon fwa, ou jwenn reyaksyon piblik la nan mizik sa, lè nèg yo ap chante anlè a. Djaz la byen akonpanye tou lè de mesye yo. E mesye yo jwe Konsyans ke Jean Yves chante, talè m pral ba nou yon ti bagay ladann. Yo jwe Jèn fi ki sou albòm nan. Donk ou santi ke benn nan te prepare. Lè vrè pa t genyen show, koregrafi, etc. ki te fèt. Men lè w ap gade pa egzanp benn nan k ap jwe anlè a, w a di nèg yo te gentan gen yon pakèt tan ansanm. M ap pale de ekip Vakam nan. E jan ke mwen te di sa avèk Pipo Saint Louis, nan ti repòtaj Pipo t ap fè, mwen di ke se vrè ke Vakam li se yon jèn djaz, men yo genyen de moun anndan djaz la ki chaje eksperyans, ki kapab gide lòt sa k poko gen eksperyans yo, ti jèn yo ki nan benn nan. Lè w pran nèg pa egzanp Patrick Pluviose, ou pran Kenny Demang, ou pran Junior Clovis, egalman Sonsonn tou, se de nèg ki gen eksperyans nan HMI la. Ok. Ki kapab ede avèk lòt sa ki fèk ap parèt yo, ki nan benn nan. E m panse Vakam te reponn. Ya. E tout moun ki t ap swiv tou, mwen tande plizyè moun aprè sware a. Donk, tout moun nèt t ap felisite ekip Vakam nan. E ou santi nèg yo repete anpil pou yo te akouche donk sa yo te bay samdi 12 avril nan Hollywood Live la. Pèfòmans Kenny Demang epi Jean Yves m pa kwè gen anyen ke nou kapab repwoche. E Jean Yves misye t ap byen depoze, ou lè w pa egzanp w ap tande misye k ap chante nòmal, menm mizik pa egzanp misye chante sou albòm nan w ap tande misye k ap chante, misye ap delivre trè byen. Se kòmsi donk se te nan studio misye te ye. Pa gen dout nan sa. M pa bezwen donk pale pou Kenny Demang. Misye pwouve kanmenm li genyen eksperyans, li konn sa k rele tchema la byen. Ok. An gwo m panse Vakam fè yon bèl sware. Se vre gen ti chanjman ki pou pote paske se premyè sware nèg yo. Ok. Donk nou poko ka kouri jije yo twòp. Petèt apre yon 3, 4, 5 prestasyon lè sa a nou kapab di ok, ok men kisa, men kisa. Men la m panse nou dwe bay nèg yo chans yo, gen avni nan sa ke nou t ap gade a. Donk gen avni. E ankò yon fwa nou dekouvri yon jèn gitaris. Misye rele Ti Chou. Donk ki te avèk Vakam. Misye se gitaris e djaz la. E tout moun nèt ap pale de misye. Ya, tout moun nèt ap pale de gitaris Vakam nan aprè sware a. Misye ap jwe tèt li, misye ap jwe li menm, misye pa jwe pèsòn moun. Misye vini avèk pwòp stil pa l. Ok? Misye pa jwe pèsòn. Misye ap jwe tèt li. Donk, anpil moun te wè misye. Ok? Anpil moun wè misye nan sware a. E gon pale anpil ki ap fèt aprè. Donk, tout moun nèt ap pale de misye. Tout moun nèt ap pale de misye aprè sware a. M ap pale de Belony, otreman yo rele misye Ti Chou, ki se gitarist Vakam. Se vre se pat on Hollywood Live ki te full a krake, men kanmenm nèg yo mete moun deyò. Lè pa egzanp anndan Hollywood Live nou konnen kòman Hollywood Live li menm li ye. E tout vip yo gen moun ladan yo nòmalman, kòrèk. Devan djaz la gen moun e tout dèyè a gen moun. Se pa on Hollywood Live ki kote m ta ka di ou kwense anndan an, men hey, pou premyè sòti nèg yo, donk sa ki t ap fèt la li te bon e moun yo te sòti. Gon pakèt moun mwen m pa wè moun sa yo sòti fasil. Menm moun a, menm moun sou beki wi m wè vin nan vakam nan. Ya, menm moun sou beki m wè vini. Donk nèg yo mete moun deyò. Weekend sa a, nan Hollywood Live, m panse nèg yo fè at least se yon 300 e a 350 moun kòrèk. Donk pou grand premyè nèg yo, m panse sa li se a felisite kanmenm. Donk la band a Kenny Demang epi Jean Yves Toussaint. Donk Vakam deja anonse yon lòt dat mwen kwè m wè Kenny bay li. Se Bouyon Night k ap fèt 19 me. Donk se chak aprè Konpa Festival yo toujou fè l. Donk Bouyon Night 19 me nan Hollywood Live. Epi 21 jwen m deja jwenn on ti nouvèl. Ok. 19 me nan Hollywood Live Vakam Klass, e sa ke m wè Kenny te anonse anndan. 24 me Vakam ap Montréal Canada avèk Tcheke nan yon gala. Epi 21 jwen Vakam sipoze Indiana. Ok, Vakam sipoze Indiana 21 jwen e m sipoze monte ban mwen e gade pou m wè moun ki responsab pou fè pou jere vwayaj pou PM nan fòk li rapid vit e fè tikè e sa son vwayaj ofisyèl lap ye donk Indiana Vakam ap Indiana 21 jwen m sipoze la yeah m sipoze la wi e manadjè fè travay ou e gade pou wè si w jwenn tikè a rapid vit map pale de manadjè PM nan wi e pa manadjè Vakam non m gen manadjè tou m gen moun ki responsab vwayaj mwen. Nenpòt kote m prale a m gen moun ki responsab sa ok ki just monte epi book tikè pou mwen yeah m gen manadjè tou ok donk 21 juin vakam nan Indianapolis map la wè m konfime live ke map la mwen konfime sa ke map la 21 juin nan vakam Indianapolis. M gen manadjè pa m, pèsonèl mwen, donk ki responsab afè vwayaj mwen, rapid vit la, l pral tcheke tikè rapid vit pou mwen pou m monte Indiana 21 jwen pou m al.